di Bondye mèsi pou gras li aprèmidi an, paske nou genyen yon opòtinite pou nou pataje avèk le pèp ayisyen yon mesaj ke le Senyè konfye nou e ke nou gen pou nou pase atravè lemond e nou kòmanse deja pou nou kapab bay mesaj lan. Sa ke nou kapab di w, nou avèk yon bèl ekip, ekip New Jersey, kanpe pou nou silvouplè. Bay Bondye glwa paske ekip sa yo dispoze, yo peye avyon sòti New Jersey pou yo vini ansanm avèk nou pou akonpaye nou. E nou di Bondye mèsi pou sa. Mèsi bokou, nou mèt chita. Premye, kòman nou kapab kòmanse, nou pap rete pou lontan. Mesaj sa, li kòmanse egzakteman an 2003. An 2003, kote Lesenyè te mande nou pou nou te ale a Leyogàn, pou nou te kapab al pale avèk pèp Leyogàn pou li. E aprè nou te sòti Leyogàn, li kontinye pale avèk nou pou nou ale nan chak vil, chak egzakteman depatman nan peyi Dayiti. Efektivman, nou te ale anpil kote, nou te pase plizyè kote, e ke nou te bay de mesaj diferan a chak zòn, la fason ke le Senyè te mande nou pou nou te fè. E efektivman, an 2009, paske nou pa ka rete twòp, an 2009, le Senyè t ap pale avèk nou e l te montre nou ke li genyen yon plan pou Ayiti. Se te novanm 2009. E l di plan sa a ke m genyen an, se yon plan de rekonstriksyon. E plan sa a, lavil Pòtoprens ke nou wè jodi an, nou vle ke vil sa a rekonstwi menm jan avèk lavil Nouyòk. E se te yon vizyon ke nou te genyen. E nan vizyon an, nou wè ke se Ozetazini nou sòti. E lè nou rive Pòtoprens, nou pa konnen si se Pòtoprens nou ye. E lè n ap poze kesyon, nou mande, men ki kote nou ye la? Paske nou te konnen nou te pran yon avyon, nou t al Ayiti, men se kòmsi nou wè se Nouyòk nou ye. E se alò ke gen yon moun ki ap pale avèk nou nan vizyon an. Li di konsa ke se pa Nouyòk nou ye la, se Ayiti ou ye. M di, men m pa konprann sa k pase. Li di m se sa, se nouvèl Ayiti a. Ayiti ki gen pou rekonstwi a, l ap menm jan avèk lavil Nouyòk. Li gen pou l rekonstwi e lemonn antye gen pou fè l tounen yon vil komèsyal. Menm jan yo pral Nouyòk, yo pral achte, se konsa y ap vin Ayiti, la a nan Pòtoprens, y ap vin achte, y ap vin vann. Yo tout gen pou vini, pou yo vin la, pou yo wè kòman pèp sa a se yon gwo pèp, kòman peyi sa a se yon gran peyi. Efektivman, lè Lesenyè fin pase ap pale avèk nou konsa, li di nou, men kisa ou konnen k pase? Di yo pou mwen, m gen plan pou yo, m gen pwojè a pou yo, men yo menm yo gon efò pou yo fè. Lapè avè w. Li di ke yo gon efò pou yo fè. Ki efò li ye? Di yo pou nou, sa yo rele vodou a, sèvis majik yo, pou yo pran yo, pou yo mete yo deyò. E lè yo fin mete yo deyò, yo va wè kòman peyi yo, lavi yo va chanje. Lè ke l di m sa, se alò ke nan yon lòt vizyon, nou gade nou wè li transpòte nou nan yon peyi ki rele Benen. Benen, Afrik. B E aksan egi, N I N, Afrik. Men se alò ke nan vizyon an nou ale Benen, e l montre nou yon fanm ki Benen, ke yo rele Manman Ayiti. E l di, men manman an, se li menm k ap bay pwoblèm. Se konsa li dirije peyi an, li fè sa l vle, e se nan fatra li kondwi peyi an. Zanmi m, ou menm k ap tande, de 2009 a 2014, nou toupatou Ozetazini n ap mande enfòmasyon pou nou jwenn avèk yon Beninwa. Lè ke nou jwenn Beninwa a an 2014, yon pastè afriken beninwa. Efektivman, lè nou pale avè l, nou di l ke se kòmsi nou vizite Benen deja, men nou sèlman bezwen yon moun ki pou akonpaye nou, piske l se moun peyi an pou li ale avèk nou. Efektivman, li ale avèk nou. Ou kapab al gade nan entènèt pou wè Benen vre. Fanm sa ke Lesenyè t ap pale nou an, li chita nan mitan vil Kotonou, Benen, yon gwo estati ki chita la. E Lesenyè te mande nou, menm jan Jozye te fè tou miray Jeriko sèt fwa, nou pral fè tou fanm sa sèt fwa. E nou te fè tou fanm nan sèt fwa. E nou te dezame fanm nan avèk le pouvoir de Dieu. E li di nou, nou pran pouvwa delivrans Ayiti nan men fanm sa. Acclamez le Seigneur! Acclamez le Seigneur! Acclamez le Seigneur! E lè nou fini, nou fini fè tout priyè sa yo, c'est alors que le Seigneur mande nou pou nou rantre Akayè, nan Benen. Se kote pou moun ki konn istwa Dayiti, Toussaint Louverture sòti nan Allada, Benen. Se la Toussaint sòti, ou konnen le père de la patrie haïtienne. E yo bay Toussaint anpil valè lòt bò a, menm jan Lafrans bay Toussaint Louverture anpil valè kòm yon Beninwa ki te vin yon Ayisyen ki trè, trè entelijan. E fòk nou di w, Lesenyè t ap montre nou, se la vodou sòti. Ou mèt al chèche sou entènèt ki kote vodou sòti. W ap wè yo make Benen, Afrik. Ou mèt al verifye l. E lè nou te rive Beninwa, nou te rive Benen, nou te bay mesaj la. Le pèp Beninwa resevwa mesaj la. E m te fè yo konnen, jan Lesenyè te di m, li vle delivre ni manman, ni pitit. Lapè avè w, ni manman, ni pitit. Cela veut dire pwomès sa ke Lesenyè fè ak Ayiti, lè nou rive Benen, jan w wè Pòtoprens sal, fatra, labou, mouch, tout genyen yo Benen. Timoun yo ap mache pye atè, nan tè a, tou blanch, menm jan a yon seri de kote ke nou vini nou wè. E Lesenyè te di nou, kòd la li dwe kase. Ayisyen dwe divòse avèk vodou. Ayisyen dwe kite vodou si yo vle wè la gloire de Dieu. Efektivman, lè nou sòti Benen, ebyen nou te vizite, yo envite nou an 2015 nan stad Cotonou, Benen, yo te fè 3 jou de jèn, 19, 20, 21 fevriye 2015. Yo envite nou vin priye. Association des pasteurs Bénin, yo fè tout Afrik te reyini. Tous les pasteurs africains, Côte d'Ivoire, tout kote te reyini ansanm avè nou. E nou te pale, nou preche pandan 3 jou sa. Nou priye, nou pase nan des forts au Bénin pou bay libète aux Béninois. Malerezman, m pa janm jwenn opòtinite. M pale, m ale nan stasyon radyo, mwen pale, men nou pa janm jwenn mwayen. Priyè nasyonal ke nou te fè o Benen, ke tout Afrik te reyini, nou pa janm jwenn opòtinite a pou Ayiti. Men yon sèl bagay, men kisa Bondye di m? Li di m, men sa w pral fè. Ayiti pa fasil. Men w prale tout kote k gen Ayisyen. Ane dènyè, an out 2016, lè konsa, nou te nan Bahamas. Byeneme, si nou wè lavi moun Bahamas, si nou wè kòman Ayisyen ap viv an Bahamas, e nou te di yo, silvouplè, nou gon randevou avan Jezi vini pou lavil Pòtoprens. Alelouya! Vin yon vil pwòp. Le grand Jéhovah gon randevou avè nou pou lavil la vin transfòme. Efektivman, nou bay mesaj la. Depi pandan nou prale Benen, nou prale Bahamas, le Seigneur di nou, lavi moun Bahamas, menm jan avèk lavil, avèk Santo Domingo, e l di nou ap rantre Sendomeng pou mwen. Paske m pa ka eksplike yon pakèt bagay. Moun ki gen opòtinite pou tande radyo ki te vin fè entèvyou avèk nou an, ou va tande plis detay. Anpil bagay. Ayisyen ou wè k nan esklavaj la, se pa esklavaj konsa konsa. Se dè zespri yo rele. E m sot di w sa, nou pase nan Romana la. Kote w wè gwo pèwokè w wè a, men pwoblèm nou. Gwo pèwokè w wè ki nan vil Romana a. E nou t ale, m fè tou li sèt fwa, jan Lesenyè te di m nan. E m kriye libète nan Santo Domingo pou le pèp ayisyen. Kriye libète! Libète!. Jezi. Bondye beni w. Bondye beni w.